Rete à la paix de Dieu. Bondye beni nou tout. I love you all. Jesus love you more. Peace. Poul yo, yo gentan la, yo ap gade m. Paske m pote manje pou yo. M sot rele yo la. Depi yo wè nou parèt la, yo konnen manje n pote. M rele yo la, yo tout gentan vin la, yo wè manje a nan men m. Ebyen n ap di, welcome. Welcome avèk tout moun nan S7 Backyard Garden and More. Jodi a nou vin pote yon videyo pou ou ki dezyèm pati videyo sa. Nou gentan fè yon premye pati e nou pral pale w de poul. Nou te gen pou n te fè 3 videyo, but m jije nesesè. M gen twòp bagay pou m di. E 3 videyo a pou nou pa fè yo twò long. Premye a te deja long. M ap oblije fè 4 videyo. E nou pral kouvri kèk bagay pou ou nan videyo sa. E nou pral moutre w kote nou t al achte manje poul, nou moutre w ki manje nou achte nou ba yo. E nou pral kouvri tou kote e jan nou prepare po ze pou nou melanje a manje yo. E nou pral pale w tou poukisa ou ka ba yo vyann, vyann gen anpil pwoteyin ladan l. E nou pral kouvri anpil bagay. Men yo la y ap tann nou. Ebyen kounya nou pral ba yo manje la. Mezanmi lè fini lapli ap tonbe. Nou di Bondye mèsi pou lapli a, se pa ti jwèt lapli. Wi, sa se kote m vin achte manje poul yo. Ou wè sa? Sa se vè. Ou gen dwa achte pou bay poul yo. Si yo pa gen ase vè tè pou yo manje, ou wè sa la, ou ka vin la ou achte l. Ou wè li? Li rele Boon Worms. Ou wè sa se poul yo vann la. Si w vle ti poul piti ou ka achte. Diferan kalite, ou wè sa la? Sa li menm li gen mayi, li gen diferan bagay ladan l, li gen vètè ladan l tou. Ou wè diferan kalite ou ka achte. Li rele layer crumbles. Sa si ou menm w achte ti poul piti, wè m sot montre w yo. Si se ti poul piti sa ou ta vle achte pou kòmanse, se manje sa pou bay ti poul yo. Lè fini m te gen poul lontan, lè m te gen kòk, m pa gen kòk ankò, ki te konn fè pitit. Lè yo konn fè pitit, se manje sa. Paske manje sa li fen. Si ou menm ou vle kòmanse a ti poul piti. Sa poul yo renmen tou. Mennen. Ou wè sa, m pral pran yon bèg ladan l tou. Ou wè sa, li melanje, li gen mayi, li gen diferan bagay ladan l. Yo renmen lè w lage li, kounye a pou y ap grate nan mitan l, sa distrè yo. Ou wè non li? Oh, ban m gade yon jan, ban m pran yon lòt, yon lòt, yon lòt pou w ka wè l pi byen. Ou wè? Mennen. Ou wè li melanje a mayi, diferan bagay. Kote l montre w, li di w li, sa la. Ou pa ka bay ti bebe poul yo non. Ou ka bay poul ki adilt yo. Men, m achte 3 bèg. M achte 2 bèg layer pellets. M achte lòt la. Gen 2 mayi. Ou wè sa li menm? Cracked corn. M vire la avè w. Sa li menm li make whole corn. Gen 2 diferan mayi. Sa li menm li kase. Sa li menm mayi an ke. Sa li menm sa se po ze. Lè w fri ze, ou ka pran po a, wè m mete l nan kabare sa la. Mwen pral mete l anba fou a. Pa pou anpil tan non, m just mete l kou m wè l kòmanse ap on ti jan sèk, m retire l, aprè sa m kraze l. E m ap moutre w kijan ou melanje l a manje a pou ba yo l. E si w just, lè w fin kraze l, ou fin bake li anba fou a, w kraze l, ou voye l ba yo konsa, yo ka pa tèlman enterese manje l. Men lè w melanje l a manje y ap manje a, yo manje l pi byen. Or ou ka just voye l ba yo konsa, ou ka just voye l ba yo konsa jan l ye a. Se fini tou, e nou gen pou nou, m kwè m gen pou m fè yon videyo pou m pale nou poukisa vè tè bon pou poul, e m ap tou di nou poukisa l bon pou jaden, e lè m ap pale de sa, m ap tou di nou poukisa tou po ze a tou, li bon pou jaden an tou. Ou ka mete l nan jaden an konsa, e ou ka mete l jan w wè m pral bake li pou m kraze l bay poul yo. Ou ka fè l nan jaden an. Wè la, m kite l on ti jan twòp wi. Paske m te gen yon bagay m ap fè, kounye a m sonje m te kite l anba fou a. Men ou pa bezwen kite l pou l konsa, men l toujou nòmal. M pral montre w kijan m pral kraze li lè l frèt. Paske kounye a l cho, ou pa bezwen al kraze l al manyen l. Men ze a. Ou wè konsa w kraze l. Ou wè jan w kraze l? Pou l vin, kraze l fen, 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 fen. Lè m fini, m a montre nou lè m fin kraze l. Ou wè la, m gen po ze la, m te bouyi ze, mwen kale ze a, m gen po ze a la. Lè fini m gen ze, mwen t ap fri, Mwen fin kase ze a, m gen po ze a. Ou ka bay poul yo ni sa w wè m montre w fè anba fou a. Ou ka ba yo ni lè w kase ze pou fri, ni lè w bouyi ze tou ka ba yo po ze a. Epi men vyann nan m genyen, po poul mwen bouyi pou m ba yo. E fini la, m gen kreson m netwaye, tèt tomat, sa e pòmdetè m kale. Tout sa yo ka bay poul yo. Men w pa ba yo l tankou pou manje maten non, lè aprèmidi m ba yo l pou snack. Poul yo, yo konnen depi w wè frè Kazimi sot travay, depi yo tande garaj la ouvè, e depi l sot travay li ouvè garaj la pou l pran manje e pou l ba yo. Lè m di manje, al ba yo snack. Snack la se mayi. Epi nou pral pale w e poukisa li bon pou ba yo snack e pou ba yo manje. E tout sa, ou ka ba yo leti, ou ka ba yo fèy, ou ka ba yo menm pwa lè w blende l, ma pwa m ba yo l. E genlè se nenpòt 4 videyo m ap fè, paske tèlman m gen bagay pou m esplike nou. E de poul, genlè menm 4 videyo genlè m ap fè. Men ni m fin kraze l, nou wè jan m kraze l fen, kounye a m pral melanje l a manje mwen ba yo a. Mezanmi, m ta pral deyò a la pou m t al bay poul yo vejetab la avèk vyann po poul la. Li tèlman ap fè lapli la, m pa ka soti deyò a. E mwen di ban m fini videyo a paske m vin rann kont se 4 videyo m ap oblije fè. E sa e dezyèm pati a, m ap fè yon twazyèm pati. Twazyèm pati a, lè m vin avè l, m gen pou m pale nou de ki manje pou bay poul yo, si w bezwen pou yo ba w bon ze, pou yo ponn. M pral deyò a pou m al bay poul yo vyann nan, tèlman lapli ap tonbe fò. Bon, ane sa a, nou ka di, jodi a 16 me 2023, nou gen anpil lapli. Lè konsa ane pase, nou pa t gen lapli, se sot nan spring rantre nan summer. Nou di Bondye mèsi. E m oblije ap fini videyo a la, men m vin rann kont se 4 videyo m ap fè. Twazyèm pati a, m ap vin pale nou ki jan de manje ou ka bay poul yo, pou yo ka ba w bon ze. Pou nou fini a videyo a, nou moutre w kote nou prepare ze anba fou. E pou nou mete ansanm a manje yo, nou gen pou nou moutre w nan lòt videyo a kote n ap melanje l avèk manje poul yo. Akoz de lapli a nou pa ka fè l. E rès sa yo tou, kote nou pral ba yo manje l. Nou p ap ba yo manje tout yon sèl jou. Se chak jou nou ba yo yon ti bagay. Lè fini tou, ou menm ki gen poul, li bon pou ba l vyann, men l pa bon pou ba l twòp vyann. Paske lè w bay vyann, lè w bay poul la twòp vyann, vyann nan ou konnen gen anpil grès ladan l. Grès la, ou konnen vyann nan lè li gen twòp grès ladan l, li pa bon pou poul la. Li pa bon pou nou bay poul yo twòp vyann. Paske lè l vin gen twòp fat la, li pa bon pou sante poul la. Lè fini tou, ou ka bay poul la manje vyann kri, wi. Men fò make sure vyann kri sa ou ba li a, se pa yon vyann ki yon chita yon kote, ki pral gate. E fòk vyann nan li fresh. Ou ka ba li, li l ap manje l. E menm lè l ta gen zo tou, poul la ap dechifre li pou jiskaske l fini, l kite zo a. Lè fini tou, paske vyann nan gen pwoteyin. Poul la, li bezwen pwoteyin, li bezwen zenk, li bezwen anpil vitamin. Men menm jan tou, ou pa bezwen pou l gen twòp pwoteyin, paske twòp pwoteyin nan li p ap bon. E make sure nou pa bay poul yo twòp vyann, paske l ap vin fè yo gen pwoblèm sante. Lè fini tou, gen poul pafwa konn ap fè, ki konn ap, lè y al ponn ze, ze a konn kole. Lè y ap pouse ze a, ze a konn kole nan dèyè yo. Yon pakèt pwosès li ye, e pou al, m konn wè moun ki fè pwosès la, men sa pa ko rive m. E twòp vyann tou, twòp pwoteyin, twòp grès nan vyann nan. Si w ba l manje twòp vyann, sa ka vin ba l pwoblèm sa. Lè l ale pou l al ponn ze, anpi tou ze a ka rive a mwatye, l pa ka pouse l. Pafwa gen poul yo tou, si w pa gentan wè sa pou fè, sa pou fè, gen bagay pou fè pou ta ede li, ou ka menm jwenn li mouri menm. Epi tou, twòp vyann nan, li ka vin ba l pwoblèm kidni. Lè fini tou, lè w gen poul, poul fò yo gen manje toutan. Ou wè nan kay poul la, fò toujou make sure gen manje ladan l, dlo, pou poul la gen aksè avèk manje, avèk dlo, pou tout jounen an nèt pou l manje. E lè lè pou l rive pou y al dòmi, poul la, depi l gentan lè l rive l al dòmi. Ou konn tande gen moun ki dòmi bonè, e ki dòmi bonè, fi dòmi pran moun nan fasil. Ou konn tande yo di, "O, se yon poul li ye, wi. Manzè se yon poul, misye se yon poul." Depi solèy desann, li gentan monte bwa. Ebyen, poul nan pati sa, poul gen anpil prensip. Yo konnen lè lè yo rive pou yo leve, pou yo leve. Pandan tout jounen an, lè w wè y ap grate tè, y ap chache vètè, y ap pike, wè avèk bèk yo, wè y ap chache bagay, pou yo menm yo fè jounen ap travay. Yo konnen lè pou yo leve, pou yo travay. Apre sa, yo konnen lè solèy la desann, lè a rive pou y al dòmi, y al dòmi. E lè y ap dòmi tou, yo pa manje. Yo p ap leve, depi poul la al dòmi, li p ap leve pou l manje. E poul gen prensip nan fason sa. Se nou menm lòm ki pa gen prensip avèk tèt nou. Men bèt la li menm li gen prensip li. E menm jan gen pasonm, gen rakoun, gen skank, gon seri de bèt, bèt sa yo ou p ap wè yo deyò lajounen. Lajounen se lè yo antre nan tou y al dòmi. Yo antre nan tou, y al kache nan raje. Lè yo deyò, se leswa. Men lajounen ou p ap wè yo. Si w ta wè yon skank ou yon pasonm, ou wè rakoun, gon seri de bèt, si w wè yo deyò lajounen, konnen yo malad. Malad yo malad la, gon maladi, yo gen yon viris, yon bagay ki nan san yo, ki rele rebis. Rebis sa, si yo pike w, yo mòde w, yo ba ou l, fò w kouri lopital. Si w pa kouri, ou pa gentan kouri lopital, gon nonb de tan ou pa gentan wè doktè, pou yo gentan ba w yon vaksen, yon medikaman, pou yo netwaye, ba w yon lavman, pou yo retire viris la nan san w, si bèt sa mòde w, li enjekte l, ou ka mouri tou. Se yon pwazon li ye. Menm bèt la li menm li gen prensip. Se nou menm lòm ki san prensip. E sa fè lepi souvan, bagay yo tèt anba pou nou paske nou pa, prensip yo la men nou pa respekte yo. Ou ka ba yo vè. Poul renmen lè w wè y ap grate lajounen, jan m di nou, pou yo menm se travay y ap travay la, lè konsa y ap grate, yo jwenn tout kalite ti bèt atè anba tè a, kote y ap grate a. Lè fini tou li bon pou ba yo wè poze, jan m moutre m fè l la. Si w pa vle fè l konsa, ou ka achte l. Kote m achte manje poul yo, vann manje poul yo, jan w wè m fè poze a la, mete l anba fou a, ou ka achte l konsa. Lè fini, vè tè tou, ou wè m te montre nou nan videyo m sot montre nou an, yo vann li, ou ka achte l. M konn achte pou poul yo, m pa genyen la. Lè m al nan makèt la, m tèlman te prese, m t ap fè videyo a, m bliye pou m te pran yon bèg pou yo. M toujou pran l, pafwa m just voye l atè a ba yo nan aprèmidi pou snack oubyen frè Kazimir ki ba yo l pou snack nan aprèmidi. Paske yo renmen whatever ti bèt yo jwenn pou y ap manje lè fini. M kwè vè tè a, m kwè l gen 53 pousan pwoteyin ladan l yo jwenn lè yo manje l. Menm lè w achte l, yo pa jwenn li nan, tankou lakay mwen la, mwen ba yo l paske yo pa tèlman jwenn vè tè pou yo manje. Kote pou yo ta jwenn vè tè yo, se kote jaden an, se lè fredi sèlman yo konn antre nan jaden an, m kite yo al deraboure, e m p ap kite yo fè sa paske vè tè a m bezwen l pou jaden an. E dènye videyo m ap fè a, m gen pou m pale nou, kouvri pati sa, kisa vè tè bon pou jaden an e pou poul manje tou. E nan katriyèm videyo a m ap fè l. Lè fini tou, e poul li bon e pou ba l manje anpil, anpil vejetab. Vejetab bon pou poul. Lè fini tou ka ba yo manje pwa, men make sure pwa a se yon pwa ki kwit. Pa ba yo pwa kri. Yo pa ka manje l. Lè fini mayi bon pou yo. E nan twazyèm videyo a nou gen pou n kouvri pou n di w poukisa mayi bon pou yo e ki valè mayi ou dwe ba yo, èske ou ka ba yo anpil mayi ou non. Nan twazyèm videyo a n ap kouvri pati sa. Lè fini ou ka ba yo sereyal, men sereyal w ap ba yo fò sereyal la fò sereyal ki gen sik. Lè fini tou pòm, berries yo, tout nèt bon pou ba yo fri. Gen diferant fri yo pa ka manje. Ou kontwole ki fri, gen diferant fri si w ba yo, yo ka manje, gen yo pa ka manje. E fò fèt anpil atansyon, konprann? Lè w ap ba yo vejetab la, lè w ap ba yo fri a, fò gade wè èske fri sa si y ap manje li, èske y ap ka, a bèk yo, kòm bèk yo gon jilèt ladan l, èske y ap ka fann li pou yo vale l. Fò make sure lè w ap ba yo bagay la tou, pou make sure sa w ba yo a pou l pa al yon pwoblèm e kwoke nan gòj yo. Enben, se tout sa m te pote pou nou nan videyo sa. E m oblije kanpe la. E m ap fè 4 videyo paske m pa vle fè videyo twò long. Paske lè videyo, gen moun ki di yo renmen videyo yo, men pa fè yo twò long. E sa fè m jije nesesè, gen pafwa m ap fè videyo, plis videyo, e m kouvri anpe bagay nan chak videyo yo. Pou yo pa twò twò long pou nou, paske si pou m ta fè 3 videyo avèk bagay, sa m ap di nou sou poul yo la, chak videyo sa yo gen ki te ka nan 40, 45 minit. E sa fè m ap fè l, m ap divize l an 4, m ap wè si m ka kouvri tout bagay. Petèt lòt ane, si Dye vle, gen kèk lòt bagay. Paske poul tèlman gen bagay pou m ta di nou, 4 videyo a p ap ase. Men pou ane sa, m ka bat m kouvri 4 videyo sèlman. 4 videyo sèlman, lòt ane si Dye vle, m a vin a lòt bagay. Ebyen, mwen di mèsi avèk nou tout ki te prete m tan nou pou nou te ka gade videyo sa. M konnen videyo toujou yon benediksyon pou nou. Pa bliye pataje videyo avèk yon fanmi, yon zanmi, menm jan w toujou beni atravè yo pou yo ka beni tou. E nou di welcome avèk tout new abòne yo. E chak jou nou gen new abòne, nou di mèsi avè ou menm, ke Bondye beni w, kache w, fè w gras. E depi w abòne nan chanèl sa, ou antre nan fanmi an, nou di w welcome nan fanmi an. E nou di mèsi a tout moun ki ap fè yon good job, Yo pataje videyo avèk fanmi, avèk zanmi. Kontinye fè sa. E pa kenbe videyo pou ou sèlman, mezanmi. Menm jan ou menm ou beni, ou vle yon lòt moun beni, ou vle yon lòt moun aprann de videyo yo tou. E mwen menm tou, mwen aprann de nou menm. Paske lè nou kite kòmantè yo, gen moun ki rele m, gen moun ki voye mesaj, m aprann de nou menm. Se mwen aprann de nou, nou aprann de mwen. Se youn ede lòt. Paske nan lavi sa, sonje, ou pa janm fin aprann. E chak jou, ou gon bagay w ap dekouvri. Toutotan n ap viv sou tè sa, n ap toujou aprann. Si w wè yon moun di w l fin konnen, moun sa se yon moun fou. Si w wè yon moun di w l pa nan aprann ankò, yon moun fou. Toutotan w ap viv sou tè sa, w ap toujou aprann. E ou p ap janm fin konnen. Ebyen, pa bliye ba nou like, pa bliye kite yon kòmantè pou nou, fè nou konnen si w gen poul. E yon lòt bagay tou nou vle di tou anvan n ale, m pa vle bliye di sa tou. E si ou menm ou gen plan pou gen poul, n ankouraje w. Si ou gen lakou ka lage yo, lage yo. Si w kite poul la nan kalòj, li pa pwoblèm non, men lè yo lage, y ap mache, yo gen freedom yo, kè yo pi kontan. M ap bat pou m kouvri sa tou. M pa konn si se nan dènye videyo a oubyen twazyèm videyo a ou katriyèm videyo a. M gen pou m kouvri sa tou. E m ankouraje w, si w ka gen poul nan zòn ou kote w ye, m ap ankouraje w fè sa. Paske lè w gen poul ou p ap regrèt. Rete à la paix de Dieu. Bondye beni nou tout. I love you all. Jesus love you more. Peace. Mezanmi, nou wè poul yo. Mwen mete vyann nan ti bòl sa ba yo. Wè, avèk tout kreson, po pòmdetè, avèk tèt tomat, wè, jan yo rale vyann nan y al avè l. Yo pran, y ap, wè, y ap manje vyann nan. Pou yo menm, se yon fann li ye, wi, li bon, lè konsa. E m pa mete vyann ba yo nan kote m mete manje pou yo, pou yo manje anndan kay la. Mwen, lè m pote vyann nan ba yo, m toujou mete l nan yon bòl konsa. Gon lòt ti bòl tou m konn mete l. Lapli ap pede tonbe, m wè l plen dlo. M just kite dlo a ladann pou yo bwè. M mete l nan sa oubyen gon lòt ti bòl m konn mete l. Men nou konnen poul, yo pa vrèman manje nan asyèt. Y ap pran manje a, y al avè l, kouri avè l. Gen la talè la k ap pran vyann nan la, k ap kouri al kache avè l. Men li. Sa w konnen k pase vyann nan, m te gentan chofe vyann nan lontan. Kounye a m kite l chita pou m te vin ba yo. Lapli tèlman t ap tonbe, m pa t ka vin ba yo l. E sa fè kounye a, pandan m pral sòti la, m wè lapli a pase. M ale m pran l la, men m wè videyo a fini. M di, a ban m tou fè ti bout videyo sa pou m montre nou kote mwen ba yo manje a. Lè fini tou, yon lòt bagay m te bliye di tou. Tankou si w ta gen po poul oubyen yon gren vyann, olye w jete l, si w konnen w pa ka bay poul la manje, paske w konnen m di nou nou pa ka bay poul yo manje anpil vyann. Twòp vyann, li pa bon pou yo. Fò w ba yo vyann, men ou pa ka ba yo twòp vyann. E lè m vin a twazyèm pati videyo, m ap sonje pou m mete ti pati sa ladan l. Di w konbyen chak kilo ka ba yo manje e vyann. Mwen sa m fè, lè w wè mwen kontwole m wè ki ase vyann mwen ba yo, m vin wè nan lè m vin gen po poul, mwen kwit li, mwen bouyi l pou yo, oubyen m ta gen yon vyann ki rete, e kounye a sa m fè, m pran m mete l nan frizè, m friz li. M friz vyann nan, kounye a nan lè kounye a m ap ka ba yo l, kounye a m chofe l m ba yo l. Ou wè vyann sa y ap manje la, se yon vyann ki te nan frizè. M mete l deyò pou l deglase, paske l te gentan kwit deja. M mete l deyò pou l deglase. Aprè sa, kounye a m chofe l la pou yo manje. E lè fini toujou sonje tou mezanmi, lè n ap mete vyann manje nan frijidè, toujou make sure manje a oubyen vyann nan, whatever sa li ye a, depi w fin kwit li, pou l byen frèt. Paske depi w mete l nan frijidè a, li ka vin gate, vin si, e fini tou li ka vin tounen yon pwazon tou pou vant ou. E fè anpil atansyon avèk sa. Ou wè jan y ap manje? Men gen youn ki pa la, se 7 poul antou m gen. Gen youn ki anndan kay la, ki bezwen kouve e l p ap kouve paske nou pa gen kòk. Lontan, li te fè pitit pandan 2 fwa. Lè nou te gen kòk la, nou pa gen kòk ankò. E li pa la li menm. Piske m wè l pa la, sa vle di demen si Dye vle, kòm ou konnen l ap fè lapli la, demen si Dye vle, m ap bat pou m fè l soti deyò, pou m pote yon ti vyann pou m fè li menm sèlman manje, paske li pa manje nan vyann nan la. Fò make sure tout nèt jwenn nan vyann nan. Vejetab la pa yon pwoblèm. Ou wè sa yo la, sa se raje. E mwen rale nan jaden an, e yo m voye yo atè a ba yo, yo manje, yo jwe ladan yo. Ebyen, e m te vle montre nou ti pati sa, pou nou te ka wè lè m ba yo vyann nan, kijan y ap goumen, e kijan youn ap gade wè, youn ap bat pou rale. Wè yo kite vyann nan atè a, wè, mwen renmen wè lè yo fè sa, wi. Wè li kite vyann nan atè a, l pran yon bout, li kouri, yon lòt kouri dèyè l, e gen vyann atè a toujou. Sa vle di li fann pou yo tou, lè w wè y ap fè sa. Pafwa lè w wè m ba yo vyann, e konsa m rete la m ap gade yo m ap ri. Ou wè yo, m kite nou gade, wè. Gade pou wè. Ou wè youn lòt bò a la, vyann nan. Ou wè yo la? Ou wè l ap manje, l ap manje kreson an. Ou wè yo, pafwa youn konn beke lòt wi pou vyann nan. Yo konn di, e rale kò la, sa se pou mwen li ye. Ou vin, ou wè, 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 blan an gentan sot bay mawon sa yon bèk. Ebyen mezanmi, m te gentan fin fèmen videyo a. But lè m wè lapli a yon jan pase, m di banm kouri vin ba yo vyann nan. E kounya, e m di banm kouri rekòde l pou m montre nou, paske konnen vyann nan te nan frizè, m mete l deyò, l deglase, m te gentan chofe l, m di m pa vle pran l pou m al remete l nan frizè ankò, m pa ta vle pou lè m ba yo pou fè yo malad. Chofe bagay met nan frizè, frèt met nan frizè, remete l deyò, rechofe l, li pa bon. Men depi w wè m gentan met yon bagay deyò nan frizè, se, m pa pran l kite l frèt pou m ap pede antre l sòti l nan frizè, antre l sòti l nan frizè. Pafwa vyann sa whatever sa li a gen dwa vin tounen yon pwazon pou vant ou. E sa fè m t ap veye lapli a l fini, m ba yo vyann nan, m fin a sa.